M panse nan Old Colombie. Men ki ou fè pa t janm rele m dat sa, brother? Ok, good. Anben, men sa m ap fè. M pral save nimewo a, m ap bay blan breakfast la. Epi m ap rele w, ki lè l fè a? Li 10h34, m ap rele w a 11h30 egzakteman. Non, li enpòtan. Non, li enpòtan. M ap rele w. M ap rele w a 11h30. Mèsi. Mezanmi, mwen gen plizyè fanatik ki rele m, ki di m Pastè Deronette, toutotan w ka ba nou blan, ba nou blan. Paske gen yon seri de bagay n ap gade nan rezo a, yo pa pi enpòtan ke sa w ap fè avèk blan. E sa k fè, maten an m pa t ap ba nou blan k ap bwè soup non. Se fanatik la k rele m, li di m sa, m di anben oke, m ap bay moun yo blan k ap bwè soup la maten an paske misye, nou konnen yè m te ba l bannann, e se noodle soup li renmen, li renmen jan m fè l pou li. E jan fanatik la pale avè m nan, byen ke m pa t janm neglije pou m ba nou blan, men kounye a, you know, m ap toujou ba nou blan detanzantan, paske gen de pafwa, lè maten, m konn si tèlman fatige, lè m sot travay, m bay blan manje, m pa janm moutre nou blan. E m konnen l renmen noodle soup, li renmen jan m fè l pou li. Fanatik lan di Pastè Deronette, toutotan w ka ba nou blan, ba nou blan. Paske gen yon seri de moun k ap poste bagay sou rezo a, yo pi mal ke blan. Ba nou blan. Se yon sèl lè ou pa ka ba nou blan. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Men tout sa w konnen ki pa endesan, ki p ap fè fanatik ou yo fache, ba nou blan. E se pa yon fi non, yon gason. Misye rele Jacquelin. Misye ban m non l menm, Jacquelin. Jacquelin, si w ap gade nou anba live la, m pa konnen si w nan travay, si w leve deja, monchè. E, mèsi. M p ap menm mande nou good job pou Jacquelin, paske nou prale rapid nan tout sa n ap di. E, bon, nou bat bravo pou Jacquelin, mèsi kanmenm. Misye rele Jacquelin Blanc, li di toutotan nou ka bay moun yo ou menm, bay moun yo ou menm, pa okipe moun k ap pale. E mayo sa a ou wè la a, ki make Adidas, se Marc ki bay Blanc, ki fè Blanc kado l. Nan shopping, Marc te shopping pou Blanc yè, ki te jou fèt Blanc. E m pa bezwen anpil. M bezwen 3 good job pou Marc. Marc se premye parenn Blanc, silvouplè. Premye parenn Blanc. E sa k fè Blanc vin gen 2 parenn, se paske Marc li menm se videyo l pral fè. M bezwen 2 good job pou Marc silvouplè avan m kontinye pale. Non, 3 m te mande. 3 good job pou Marc. Bèl mayo. E nou konnen l kòmanse fè frèt. M pa mete ti mayo blan sou blan ankò paske l kòmanse fè frèt. E yo poko mete heat. E nou konnen se konsa l ye, nou menm k ap viv New York. Yo pa janm ko kouri mete heat. Ou wè, menm ou menm ou p ap kouri mete heat paske yon lè l fè cho, yon lè l fè frèt nan kay la. So m oblije mete youn nan. Ok, m ka rele, kòman m te ka rele l, yon sweater ki gon head up, bon, yon mayo long, se konsa m te ka rele l. Ok, good job Marc, good job. E m kwè Marc se premye parenn Blanc. E Marc renmen Blanc anpil tou. E nou di tout la famille Deronette, men kòm m vle fè yon koreksyon de yè swa, se pa mwen sèlman ki fè pou Blanc, se pa mwen sèlman ki renmen Blanc nan fanmi an. Nou tout renmen Blanc menm jan. Sa ka rive m pase plis tan avèk Blanc. Men ou wè Blanc toujou priye pou tout frè l ak sè l yo. E Guirlande ki vini aprè Blanc. Guirlande renmen Blanc anpil, se gras a Guirlande ki fè Blanc citizen. Guirlande mennen Blanc jis Manhattan pou Blanc te citizen ameriken. Sa ki vle di, e byen ke mwen te la tou, men pwosès yo se Guirlande ki te kòmanse yo. Ok, so m vle fè yon ti koreksyon avèk zanmi k ap koute, e pa mwen sèlman. M fè plis tan avèk Blanc, men e pa mwen sèlman ki ede Blanc. So, m ta swete tout moun konprann sa. E tout fanmi Blanc renmen l, tout fanmi Blanc ede l, men se mwen menm Wi, sa ka rive se mwen ki fè plis tan avèk blan, se mwen ki pase plis tan avè l, se mwen ki ka fè plis, sa pa gen pwoblèm. Wi, se mwen ki ka fè plis, men tout fanmi blan renmen l, tout frè l ak sè l yo fè pou li. Ok. Felisitasyon, mèsi, mèsi. M pa konn si se Mak ou bay felisitasyon, si se mwen. Epi n ap di zanmi m yo, pa bliye 22 oktòb, 22 oktòb, bagay la pral bèl, kote ke blan pral gon live band, Mister Churchman, ki pral jwe pou blan live band. Ebyen, enfòmasyon yo, m panse dènye enfòmasyon n ap bay yo pli ta. Pli ta, n ap bay dènye enfòmasyon ki bò pwogram nan fèt. E n ap di mèsi a tout zanmi ki deja patisipe nan Zelle, nan Cash App pou blan. Pli ta, n ap leve non yo pou nou remèsye moun ki te bay yè swa, a moun k ap bay maten an. Ebyen, Zelle blan se 718 506 53 84. E nou ka di ou ka bay blan nenpòt sa Bondye mete sou kè w, sou account li dirèkteman. E telefòn Zelle la, Cash App la. E gen yon sè ki te rele m devan blan yè swa, li di, Pastè Deronette, m pa gen Zelle pou m voye, m pa gen Cash App. Èske m ka voye l nan Western Union sou non w? M di non. M di ou konn non blan, blan se J Deronette, Jean Deronette. Devan blan. M di manmi an sa, m di voye l sou non blan, epi blan li menm li pral pran kòb li. E m vle make sure mwen stay out of this. Paske too many accusation. Menm si se a frè m, menm si tout moun pa kwè, men lè moun ki rayi w la li menm, nenpòt ti akizasyon deyò a, l ap kouri believe paske l rayi w. Li pa vle wè w, li gen yon jalouzi kont ou. Se sa k fè nou vle evite tout bagay sa yo. Yon moun k ap itilize Western Union oubyen CAM pou blan, w ap mete Jean Deronette tou kou. Blan gen ID ki make Jean Deronette, blan pral pran kòb li. Ok, epi lè blan fin pran l, e m ap moutre blan kòman pou l depoze l nan account li. Ok, so m bezwen 2 good job. Ah, gon moun ki gentan ban mwen, Delice. Delice Jonas gentan ban m good job la. Wi. On moun w ap voye kòb pou blan, voye l. E sa k fè sè Malèn, youn nan manman chanèl la, li di m rele l. E kòm li pral tande sa la, m pa ta vle l, m ta swete l pa fache avè m, paske m pa rele l. Li di m rele l, se di l ta pral di m pou m pran 50 dola nan kat mwen pou blan, paske w konnen m gon machin ki pou chanèl la, lè n ap sipòte m pou fèt mwen, lè n ap sipòte chanèl la, m pa rele l. Si sè Malèn vle bay blan yon bagay, l ap fè pitit gason ni, oubyen pitit fi l, jan l konn fè, voye kòb la pou blan nan account blan. Mèsi pou zanmi ki ban m good job yo. Paske m gentan konnen pou sa, li gentan text mwen, li di l ap bay blan 50 dola, li di m kou m fini rele l. M pa rele l. Ok, m pa pral pran pèyman over the phone pou blan, jan m konn fè l nan sistèm mwen an pou blan. On moun ou vle sipòte blan, fè sakrifis la, save nimewo blan an nan telefòn ou, make Jean Deronette oubyen Blan Deronette, ok? Epi w ale nan Cash App, si se 20 dola w ap voye, si se 30 dola w ap voye, si se 40 dola w ap voye, pou voye l sou blan, please. Jean Deronette. E m di w sè Malèn e manman chanèl la. Wè m te gen dwa rele l? Non. M pa vle pèsòn moun itilize ni Cash App pa m, ni Zelle pa m pou voye kòb pou blan. Ok? E jan m te di nou an, depi nou fè l konsa, se mwen ki gon break tou. M gon break paske tout blan se sou kont mwen li ye. Tout bagay se mwen ki pou fè l, m gon break. Lè blan bezwen yon bagay, m ale avèk blan, m achte l pou li epi m fè l peye avèk kat li. Blan bezwen yon bagay pou l sèvi, l pral nan ATM nan, m ap montre l kòman pou l pran kòb. Atansyon. So, mèsi a tout zanmi ki konprann mwen nan sans sa. Nou bezwen bay blan bagay, si w prale nan CAM, make Jean Deronette epi w mete telefòn blan 718 506 53 84. Blan, e gen moun ki voye pou ou yè swa, avèk avan yè swa, n ap leve non yo pli ta. Kisa w ap di avè yo? W ap di yo mèsi? M di yo mèsi. Moun ki voye pou mwen an, m di yo mèsi. Epi kounye a la. Mwen nan pa ka di. E si ni e ki nan bagay pou mwen. E si ni e itil mwen deja. E si pa ka pran kòb li lan kat li. E si ni mete nan kawòt li pou mwen ankò. That's it. Vwala. E si pa ka fè sa ankò. E mwen nan bezwen bay. E an karèt pa mwen, moun nan mete l. Vwala. Good job, Blan. Pale avè. Moun nan pa ka fè sa. Yeah. Di yo pa voye kòb sou account Isini, e pou yo voye l sou pa w la. Ba yo telefòn nan, Blan. Telefòn Zelle ou a. 40. 718. 718. 506. 6. 53. 3. 84. 4. 718. 18. 506. 6. 53. 3. 84. 4. 80. Ou wè jan m pale a, e moun yo pa tande mwen. Ou wè m chante tou, e jan ke sa m chante, m pa chante koukou. M pa pale koukou tout moun. Yep. Yo konnen, Blan. Yo konnen. Yo aksepte w konsa, Blan, yo renmen w konsa. Yo felisite w. E wè anpil moun t ap chante pou ou yè swa. E aswè a, nou pral ouvè liy lan ankò pou tout moun chante pou ou. Epi swete w bòn fèt, bòn anivèsè, happy birthday. So aswè a, n ap ouvè liy lan bonè. Ou wè Deronette li fè telefòn nan. Ou wè m ap pale konsa. E pa fòt mwen, pa konsa m te. E pa ke sa m te, m pa konnen. Yo konnen, Blan. Yo konnen. Yo renmen w konsa, Blan. Ou wè valè fanatik ki t ap chante pou ou yè swa. Ou wè valè moun ki t ap rele, k ap mande pou yo pale avè w, k ap priye pou ou, ki chante pou ou. E gen anpil moun, Blan, ki pa jwenn chans sa. Lè y ap fete pou yo jwenn tout moun sa. E mwen k pa t vle pran kout fil. Ou wè sa, Blan? Sa ki vle di moun yo renmen w natirèl, yo renmen w jan w ye a, yo renmen jan Bondye fè w la. Ok? So, ou pa gen anyen pou worry about. So, fè yon ti chante pou yo, pou nou priye, pou nou fini. Seigneur Jésus, pour moi. Jésus fait pour moi, pour moi, pour moi. Blan, monchè, tande non. Ou tou ap pran on pakèt chante mwen m pa konnen yo, brother. Lè konsa ou ban m pwoblèm. M pa konn chante yo, ou pa konnen yo. E pou mwen, m chante. Non, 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 non. Mwen m pral chante on lòt. E pou mwen m chante l. Non, mwen m pral chante on lòt mwen menm. M pral chante on lòt. E lè lavi mwen va fini e mwen janbe rivyè a. E mwen va va gloriye. Ma va danse, danse, pa danse, danse. Ma va wè l, ma va wè li, ma konnen li. Lè m a chanpe bò kote Jezi. Ma va wè li, ma konnen li, pa mak klou yo li genyen nan men nou. Talè, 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 Blan, talè. Gon lòt, gon lòt, gon lòt. Lè Jezi mouri sou Kalvè. Lè Kris mouri, se te pou mwen. Mwen mande èske m a konnen konbyen mwen dwe, konbyen mwen dwe. Lè m a rive nan syèl la tou, se avèk mwen, mwen toujou. Mwen mèt pale 10 000 ane, m p ap janm fini konbyen mwen dwe. Konbyen mwen dwe lanmou san fen. Konbyen mwen dwe ka Kris pou mwen. Mwen konnen sa li fè pou mwen. Mwen pa ka di konbyen mwen dwe. Amis des ondes, w ap koute nou sou YouTube, sou Facebook, sou TikTok. Non pa mwen, kòm ou deja konnen, se zanmi w, frè Rosiny Deronette, ti frè blan Deronette, yè fè blan 63 ane. 63 ane, se yon icon nan mond evanjelik la. Kòm mwen te di, se yon komedyen ki tou natirèl. Ki vle di tout sa l fè, tout sa l di, tout fason l pale, tout fason l chante, fè moun ri. Ebyen, se komedyen sa a ki t ap fete yè, ki te fè l 63 ane. E 63 ane, misye gen tout san l sou li. Misye fè spò, misye ka kouri, e cheve misye pa blanch. Ebyen, mwen menm, etanke ti frè li, mwen santi m fyè e pou mwen genyen blan kòm frè m. Ou vle leve, blan? Ou vle bwè ji? Ou vle bwè ji zoranj? Ah, misye pral fè spò la. Wi. Veni, papa, veni. Veni, de. Veni, twa. Veni, 63 zan. Veni, l ap pwouve nou. Kat, senk. Veni, papa. L ap pwouve sa m di a. Sis. Veni, sèt. Byen. Uit. L ap fè l epi l ap chante ankò. Nèf. 10. Wè, l ap fè l, l ap chante. Pa gen moun ki ka ap fè spò pou ap chante. Veni. 63 zan. Blan bat Bernardo, li bat Marc. Veni. Veni. Mwen menm enjoy blan nèt, mesye. Bon, mwen menm ki frè blan, m ap enjoy blan konsa. E nou menm k ap gade blan la. Mwen menm ki frè blan, lè yo voye ba yo bon, e pa de ri m ap ri. Mwen menm, wi, blan avè m 24 sou 24, wi. Blan fè m ri, m pa bezwen l di nou pou nou menm. Mezanmi, pataje, pataje, peze bouton, peze bouton pou nou wè yon granmoun 63 zan k ap fè spò, k ap fè push-up, 63 zan. Mezanmi, pataje, yon granmoun 63 zan, li fè 30. Atansyon, yon granmoun 63 zan. Se fè 30 push-up la. Èske l bouke? Èske l bouke? Èske granmoun nan bouke? Fini bonè, Seyè, menm devan Ayiti, lanmou. L ap priye pou Ayiti. Atansyon, blan ap chante pou Ayiti la. Seyè, men adye Ayiti nan men w. Blan ap chante pou Ayiti la, atansyon. Blan ap chante pou Ayiti. Lanmou, Seyè, men lanmou, Seyè, Sendomeng, Sendomeng, lanmou, Seyè, Seyè, men devan tout kote yo, siklòn ap pase, Letènèl, men devan w, wi. Letènèl, gade anpil moun l ap mouri, gade mizè yo, Etènèl, devan ou anpil. Seyè, gade mizè Ayiti vre. Amen. Ou mèt tou priye blan pou nou fini. Letènèl, menm devan men fini devan. Mande m di nan mwen, mande di nan mwen, m ap priye, mande m pita. E li vin pita, men manman m nan mwen, ti aje nan mwen, Kodi nan mwen, Manado nan mwen, Lida nan mwen, Letènèl. Gilène nan mou tou, Gilène nan mou, pitit Gilène nan mou. Gilène e Boston li ye, l ap travay nan Bòs. Sosonn nan mou, Brunel, Kazimi, Madanm Kazimi, Sonson, Darlene, Brunel, ansit, a tout pitit li, avè Brunel tou, a tout madanm li tou, a tout timoun yo. Letènèl mwen, si ni nan mou, e si ni ki fè tout bagay sa yo pou mwen, ou wè, ou wè, ou wè, ou wè, ou wè m priye ay, ou wè m priye Ayiti, Ayiti pa bon vre, gade valè moun ap mouri, tout kote vwa ap fèt yo, Letènèl, kote mizè moun yo, kote yo ye a Etènèl, men yo nan mou, mama nan mou, pitit li nan mou, e si ni nan mou, e manman m nan mou, tout moun yo nan mou, frè a nan mou, frè ti malad nan pyè mwen nan mou, si nan mou, tout parenn yo nan mou, Letènèl, e fini ankò, men yo nan mou, Etènèl, men frè a nan mou, Letènèl, tout moun yo nan mou, frè ti e menm ti malad nan pyè a, Letènèl, men l nan mou, Letènèl, men l nan mou tou, Letènèl, men tout moun nan mou, men pase ti godo nan mou, men tout pase yo nan mou, Letènèl, men yo nan mou, Letènèl, pase ti godo nan mou, Letènèl, men yo nan mou, Letènèl, men tout moun nan mou, e lè Bondye avè nou. Amèn, amèn. Ebyen, nou di mèsi a tout zanmi. E, n ap pran de zanmi maten an ki pa t gen chans pou antre yè swa. N ap pran de moun sèlman, e ki ta vle salye Blan kounya, ki ta vle di Blan bòn fèt. Ou ka rele kounya nan 718, telefòn Zèl Blan an, ou ka rele nan 718 506 53 84. N ap pran de moun sèlman avan nou fèmen live la. Si w ta vle swete Blan bòn fèt, ou ka fè sa kounya, paske yè swa gen anpil moun ki pa t ka antre. E paske nou pa t vle, Blan, ou vle m pran bagay pou bwè? Non, non, non. Ok, m pral ba ou. Ok, e, poko, 718, 718, 718, 5, 506, 6, 53, 3, 84. 84. Se n ap pran de moun sèlman, nou pa pran anpil, de moun ki ta vle di Blan bòn fèt kounya la, pandan n ap pale a la. Blan, gon moun k ap rele w. Alo? Alo, bonswa, bonjou. Wi. Blan, kòman w ye? M byen, wi. Kòman kò a ye? M byen, wi. Monchè, m vrèman felisite w, kenbe la, m renmen gade tout videyo w yo. Wi. Lè kò w liv, m renmen travay w ap fè a, ke Bondye beni w ak tout frè w. Wi. Ke tout fanmi Bondye beni nou, tande. Wi, frè m yo la, m ap pase w li. Wi, ok, m renmen sa. Wi, mèsi manmi, Bondye beni w. Ou menm tou frè w, e Cindy kenbe la, kontinye men pwoteje frè w nan lapriyè, ke Bondye beni tout fanmi nou, ok. Mèsi manmi, mèsi, Bondye beni w tou. Wi, e nou rete yon sèl moun la pou ki di Blan bòn fèt, 718, paske nou pral bay Blan ji, nou pa vle Blan leve nan live la, nou pral fèmen. Sa se ji zoranj m achte pou Blan, espesyalman pou Blan bwè aprè l fin bwè soup. Paske ji zoranj lan bon. Ay, nou pèdi moun sa. Nou pèdi moun sa, Blan. E 718 605 53 84. E si w ta vle salye Blan kounya, pa bliye se fèt Blan yè, se te fèt Blan, men tout mwa doktòb, tout mwa oktòb la se fèt Blan, e se sa k fè nou vle chak zanmi ki ta gen chans, ki ta vle swete Blan bòn fèt, ebyen ou ka fè l kounya, n ap pran yon sèl moun ankò, epi pou nou fèmen live la, paske mwen menm, m fin bay Blan manje, fò m al manje tou, e men m ap fè m mal, atansyon. E si w ta vle sipòte Blan tou nan Zelle, Cash App, se menm nimewo sa a w ap rele la, ou ka fè l 718 506 53 84. E si w pa ta gentan ekri nimewo a, ka retounen live la, ebyen w ap ka kapte nimewo a. Ebyen pou fè Zelle la, pou fè Cash App la, fòk ou save nimewo a, fòk ou save non Blan nan telefòn nan, make Jean Deronette oubyen Blan Deronette. Avèk sa, nenpòt lè w ale pou fè Zelle la, l ap monte. E n ap pran sèl moun, 24 36, e nou te rele, nou pèdi, ou ka rele ankò. E n ap pran sèl moun pou ki di blan bòn fèt, kòm mwen di w, tout mwa d'oktòb lan, se fèt blan, menm lè se te yè, ebyen tout moun ki ta vle fè yon jès, ou ka fè l. 22 oktòb, nou gen yon gran fèt nou va fè pou blan. Blan, bay anons lan mwen, silvouplè. Bon son l ap fèt. E pou plis enfòmasyon, yo ka rele nou nan ki nimewo a, blan? 47. Bay nimewo telefòn nan. Bay nimewo telefòn nan, blan. 49. 718. 718. E 506. 6. 53. Et 3. 84. 4. Ok. Ou wè jan m pale a, m di, m pa di l byen, moun yo pa ka di anyen. Non, ou di l byen, monchè blan. Si w pa t di l byen, m t ap di w. Ban m redi li ankò. 718. 718. Ou pa tande? Ou di l byen. Ou di 718 la byen. 506. 506. Vwala. Ou pa wè di 6 la byen? 53. 53. Ahan. 84. 4. Se jis, ou pa fè. Ou di 4 la twòp, men ou pa fè, se m fè. Ou wè lè m di 84. 84. Wè, e sa ou pa fè. Wè, ann nou fè l ankò pou mwen si w ka fè. Ok, 718. 18. 506. 06. 53. 3. 84. Vwala. E bon fè l. 84. Mezanmi, m ale, m ap tann tout moun aswè a. E aswè a, m p ap an reta. Nou pwomèt ou, nou p ap an reta. 7 è, 7 è edmi, nou sipoze monte. Nou p ap an reta aswè a pou nou pran rès kout fil yo, rès moun ki vle fè jès tou avèk blan. Aswè a, 7 è, 7 è edmi. Depi w pa wè m a 7 è, w ap wè nan 7 è edmi. E yè swa, sa k fè nou te an reta, se monkonpè mwen, parenn blan, ki te mennen blan shopping. Li te vini an reta avèk blan. Se te pou yon bòn koz, ok? Mezanmi, m ale, mèsi. Mezanmi, avan m fèmen live la, m bezwen 3 good job, silvouplè. M bezwen 3 good job, paske men m fè m mal. E mwen k kenbe telefòn nan, se mwen k ap pale. So, m bezwen 3 good job avan m ale. Nou konnen m sansib pou good job mwen. M renmen good job mwen. Pa pral tann se lè m fèmen zye m pou n ap vin ban m good job, m p ap wè, m p ap tande. M bezwen 3 good job a moun ki pa okipe, moun ki pa nan travay. Mèsi. Mèsi, Marie. Mèsi, Présumé. Mèsi, Durène. Mezanmi, blan fò m al dèyè linèt mwen. M pral rele yo pou m konnen si linèt la pare. Mezanmi, mèsi anpil, mèsi pou good job yo. Bye bye. Jacqueline, good job. Se Jacqueline, blan, ki te di. Jacqueline. Jacqueline, fò bay Jacqueline good job, paske se li ki te di pou nou bay blan, toutotan nou ka bay blan, se bay blan. Ok, Jacqueline, good job. Good job, wi. Mèsi. Bye bye.